M salye w, sa ye. M pa wè si se ou menm. Se mache m ap, ou konnen lè m ap mache, m pa nan mache m. Ay, ta sanble w prese. Pa tèlman, m pa tèlman prese. Sa e lakay mwen. Monchè, yon ti enfo m bezwen mande w. De kijan? Tanpri. E, otrefwa ou sonje lè w te pase lòt bò a? Ou wè lè m t ap pale avèk ti demwazèl la? Ah, ok, ok, ok. Bon, ou konnen m pa abite nan zòn nan, men li te di m kote l te rete, men m on ti jan mal pou rive kote l rete a. Ah, ok. Depi lè m t ap pale avèk li an, m pa janm pran kontwòl li ankò non. Kounya a, bon, jodi a la menm m te eseye fè zòn nan, m panse m te ka wè l, m pa wè l. So, e ti jèn ou ye, ou konn. Ou konn kòman bagay yo ye. Di la, wè di la. M pa konprann ou di kòman w ap pale la, wè. Ap pale avè l, a vle di w ap koze avè l. Bon, tout sa ka la, paske. Men gete, ki laj ou? Bonswa sè cheri, kòman ou ye? M pa pi mal, a bay la bon. Kote m te ale a m chita la, m pa janm wè w. Kote w t ale? M te jis al achte nan mari a. Vin vin chita la. Depi maten w sòti. Ok, e mwen, ki kote w lage? Non, mwen m panse katye a pa. M pa fin konprann ou menm pou moman. Paske depi lè m te pale avè w la, èske m pa t janm jwenn chans pou m fè w pale avè w ankò? Ou genlè pran lari nan men m wi jan m wè a. Non, pa lari non. M pa pran lari. Sèlman m te panse w pa ka anlè a epi m pa t achte. Men dapre sa, kòman w santi w pou tout tan yo ke nou pa t pale a, malerezman mwen te sòti tou. Se kay kot yon moun mwen te kite w ki te pou voye je sou ou. Kòman w te santi w menm? M pa santi m alèz non. Bon, poukisa ou poze m kesyon sa? Wi, se sa. M pa konprann non. Alò, si m mande w yon ti enfòmasyon. Ok, Djab. Mande m enfòmasyon. Ou oblije poze m kesyon tou? Ok, Djab, ok, pa gen pwoblèm. Ou di ke w mande m kòmsi ki bò l rete bay. Yeah. Èske ou ka ede m rete? Wi, ede m byen. So, m pa kache di w menm, gason ak gason nou ye. Pou m byen di w m wè kote ti dam nan, ti dam nan enterese avè l. On timoun li ye, ki bagay sa menm? Oh oh. W ap chache jèn fi parèy ou ki bagay sa? Lanmou pa gen bagay sa papa. Men, ban m di w, ban m di w. Avanse l ap avanse, se pa bak l ap fè non. Ebyen se sa l ap pou lòt moun kòman yo menm. Ban m di w, mwen menm jan w wè m nan la m pa t konsa, on ti piti m te ye tou, e grandi m grandi m vin konsa. Epi wi, men w ap, ebyen l ap grandi tou pou lòt moun. Ou menm ou deja gran pou moun ki gran tankou w menm. E vre. Sa vle di konsa w entèprete bagay la? Non, men m jis ba w yon ti konsèy, m jis ba w yon konsèy. Bon, ou konn. Ok, m ap ba ou, li rete bò lakay la. M ap fè w jwenn li. Nenpòt lè w enterese. Bonswa. Bonswa. Ap mache. Sa kòman w fache konsa? Pa konn sa fè. Bon, kisa l fè? Bon, kisa l fè? Mezanmi. Mon cœur, di m pou ki rezon w fache a? E sa mwen avè nou menm? Nou fè kòmsi m pa janm konn anyen. Mwen de kisa w fache a? Paske w te wè ti gason t ap pale avè m nan. Mezanmi. Jid, m pa renmen avèk ti gason an non, e li k ap pale avè m. Sa ka rive yon moun. Ou pa ka rete nan mitan la ou pale a yon moun a de. Ok, papa. Papa, nou fè. Pa gen kontwòl ou ankò non. Nèg la, men, bon, ke lavi k ap bat mwen, se sa k So, w ap byen mennen? Wi, bò, frè. Bon, ke lavi, frè. Se m pale de ou, frè. Ba, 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 kòman nou, men. La n ap gad peyi a, zanmi, men pou ou, papa, sa. Ah, monchè, ba nou, men. Nou konnen n ap brase, frè. Papa, tout bagay. Ah, tout bagay nòmal, men, gras a Dye. Epi l mennaj, pase m konnen son fanm. Monchè, fanm mwen vin pèdi, men. W ap pèdi tout kontwòl demwazèl yo, men. Wi, men, sitou de men alepòk nou te ann Ayiti a. Sa fè w pa t wè l, ou pa t santi w alèz. Wi, paske m pa twò rekonèt moun nan non plis. Epi kite m menm. M pa renmen kò m tou. Menm mwen menm tou, m pa t fin alèz paske ou konnen, ou se yon moun ke m renmen anpil e m pa t vle pou te gen yon pwoblèm ki vrèman pa t fò byen. E sa k koz mwen te vin rann tou, mwen fè tout emèjènsi m vini pou m kapab wè w paske li pa trete m byen. Se yon moun ke m renmen anpil, men sèlman, m pa ta renmen w fè bouch mwen long. Non. Bouch long nan, li pa ladann menm paske m pa anvi, tankou m pa nan fè dezòd bagay, tankou pale mwen tande w, mwen pito m pa enterese de anyen tou ke ti gason ap di m. Ok, mwen ta swete sa paske ou konnen m ap fè anpil efò jis pou m peye lekòl pou ou, tout sa w bezwen. Te gen yon demwazèl men, m t ap trip avè l men. Misye te, manzè te jis fè m konnen men, ke yon bon moman l rele m, ou l pa wè règ li men. So, moman an men, limenna yo tèlman sou may men. Yon nèg pa veye men, ou ka toujou sou yon pitit blòdè pou granmesi. Paske Ayiti men, limenna yo frè m, yo ka fin trip a yon blòdè men, aprè sa yo jwenn yon mawozo men, pou yo jis jere may yo men, pou yo frè m. Sa sa yo, medam yo depi se kote yo ka defann yo la y ap kouri. E sa k fè depi kèlke jou m pa wè w. Se detan m te rankontre avè w la, monchè, e pa fòt mwen k fè m pa tcheke w menm. M ap pede rele w menm paske m pa vle tankou sòti pou granmesi. M ap pede rele w, m pa reponn. Monchè men, ou konnen men, m pa vrèman abitye nan. M konprann wi. Ou wè jan w bèl la la, ou gen pou vin pi bèl toujou. Sèlman, ou konnen se nou de a k ap viv. Mwen menm si m achte yon bagay, depi m pa ka achte l pou tèt pou ou tou, m ap oblije pa achte l. Lè m gen kòb la pou m kapab achte l. Dakò? Men dapre sa ou manje? Mhm. Ou sè? Mhm. M manje. M manje bokou. E ou menm ou manje, ou pa di m sa non. Depi lè w soti a tou. Non. Malerezman m pa manje men jan w konnen an men m manje kanmenm. Paske ou la kounye a men m wè w. Men sa n ap fè? N ap prale? Wi. Oubyen n ap chita toujou? Non, nou prale. Byen dakò cheri, ann ale, ann ale. Kesyon de lè m enterese, bon, aktyèlman la menm si m te jwenn okazyon m t ap pwofite men, paske ou pa sonje lè w te wè m avè l otrefwa a, kòman m t ap souri? M ka di w a chak fwa m anfas demwazèl sa a, m gon souri anplis sou lèv mwen. Bon, si w pa fè sa mwen pa t fè l. M panse ke mwen m pa t pou ou, Bondye k ap pou ou sa vre. Paske w te ka nan sitiyasyon an. Ok, ok. Ou ka eseye konprann. M konprann sa w di a. M ape dòmi pa jodi a. E pa jodi a. Paske jodi a la, lè m rive la, pwoblèm. So, depi w wè m fè zòn nan konsa menm, se a lokazyon de tifi an menm. M ap santi m alèz menm, m retounen lakay mwen m pa wè l menm. Ah, ah, damou. Ah, bon, damou, ah, ah. E pa kesyon de damou menm. Ou wè jodi pa konn demen, le moman ou jwenn tan menm, ou sipoze pwofite l menm. Imajine w e pa sèl mwen menm ki renmen l. Gad gwosè bout pat mwen. Ah, sa pa anyen menm. Men ti piti, men tifi a tou piti. Sa pa anyen. Avèk ti gason an pou non. Ah, pou kanpe nan lari avèk yon de moun, sa k fè w di se pa randevou l te ba w a kote m ye. Mezanmi, mezanmi. Ou wè ti gason sa, li toujou vin kanpe m nan wout mwen depi m ap pase paske lè m bezwen pati e chemen sa ke m pran. E sèl la genyen? Ok. Si toutfwa te gen yon ti demwazèl ki t ap pase, èske ou pa t ap kanpe l sou chemen pou te pale avè l? Kòman w koze menm nan? M pa renmen tout moun non. Sa k fè tou? E m gen yon bagay ke m sispèk la, e sa fè ke m poko reponn ou. A de ti medam dèyè an wi. E bon, vrèman vizaj yo timoun men. Men lanmou li menm, lanmou pa depan de aj moun nan. Depi gen lanmou frè m. Depi gen lanmou gen vi tou. Se rezon sa menm ki fè m pull up. Ou konnen sa k fè m pull up nan zòn nan menm, se yon ti demwazèl menm. M rankontre l lotrejou, frè m. Kounya la, m vle trip a manzè, men. Men m pa ka wè manzè souvan tou. Nou konnen depi w pa abite nan zòn, frè m. Pou w jwenn kontwòl moun nan men, li pa osi fasil non, frè m. E sitou vin bay telefòn. M vin bay telefòn, men. So, ebyen, brè non. M pa ka di w anyen. Bon, m te ka di w pou al lakay mwen, bon. Lakay mwen, men, vi m fè yo, men, nou konnen vi m fè, men. Se fimen bòz, men. E bwè ti gwòg mwen. E sa, ou pa nan bagay sa yo, men. M pa ka envite w lakay mwen. Lavi a mande fò distè w, men. Epi? So, ou konnen, depi lè m te fin wè w la, men, lè w t ap ban m enfòmasyon de medam yo. Wi, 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 vrèman. M te konte sou ou anpil, men m panse ke avè w m ta pral rekrite youn, epi genlè w a la rechèch. Non. So, w ap pale de bagay ponyèt, men non, mwen pa konn bagay sa yo, men. Ah, di frè non, m te, mwen menm lage pye m. Ou lage men? M ap ba w lòt lè. M ale, papa. So, m swete ede m jere sa, men. So, m panse piti an pral ede m jwenn demwazèl la. Men se sou byen entèl kanpe. Mesye! On fanm m renmen. Kounya misye ap di pou m ba l enfòmasyon de li. Nèg wè bout ponyèt nèg la, ou renmen, li renmen. Mesye a jwenn enfòmasyon sa nan men yon lòt moun. M ap fè l fè ti tenten. Li pa nan men m, nan men fanm m renmen an, e pa vre. Kisa l ye la? Kòman w di la? Pou ki rezon pou m di w la? W ap di m? Si gon bagay ki pa sipoze di m li wi. Oh oh. Ok, bay sa la. Ban m yon ti bizou. Èske w padone m? Ok, ban m bizou. Antoulèka, m p ap tèlman rete, m pral lakay mwen. Ah, pa gen pwoblèm. Dakò. M ale. Dakò. Monchè, m ap jere w men. M pa gen telefòn. M pa ka di w kilè n ap wè ankò. Men n ap wè kanmenm. Konte sou mwen men. W ap jere m pa? Oh! Ah monchè, ebyen pa monchè. So, m lache may mwen. Bèl agono zanmi. M kontan wè w wi patnè. Respè frè m. Ok, respè. Bon gade. Shit, patnè m tèlman konte sou li. M panse ki pral ede m pou gwo demwazèl epi pandan m patnè a la rechèch menm jan avè m. Kot lavi sa lage moun la menm. Kòm misye di l ap jere m, m ap swiv mwen kisa misye ap fè. Kòm kwa sa misye ap.